Bonjou, bonswa, mezanmi, fanatik mwen. Kesyon an, èske moun yo mouri vre oubyen se te Balodma pran, se repare l ap repare kò l, l ap pran swen kò l avan pou l mete kò l deyò nan lari? Se tout kesyon an sa. Ankouraje chè. Menm si nou pa chen, men lè w fè ti jès sa yo senpleman, ou ankouraje nou. Ann al tande chèf bandi Odma ansanm. Byen. Odma kòman w ye ou an dirèk avè nou nan emisyon brase lide m wè yo gon koulèv ki mouri yo di m Odma mouri pou peyi a bezwen konnen èske Odma vivan alo èske se Odma? Wi se mwen mèt Morin ou konn Odma tout moun tout moun panse map salye tout moun anvan sa m panse tout moun konnen se Odma bon e kèk tan tou nou pa pale men jodi a la e m te deside fon ti pale avèk Morin e pou nou te rantre nan kèk deba pou nou wè kijan bagay yo ka mache. E Odma, premyè kesyon m ap poze ou, e ou sèl fè m sonje kesyon an, koulèv sa e avèk kwa sa e espas e badji ou, kote ou konn fè maji oubyen? Non, e kwa sa se yon kwa kafou pèy. Ala kote E bon sifon e kòmsi on pas dlo. Men tout moun konn ale, yo te konn fè jèn la, yo te konn fè yon seri de bagay la. Epi yon jou, epi m al nan jèn. Pandan m al nan jèn, epi jis y ap pale, yo di, e pa dat yo bezwen fè yon kwa pou yon mèt bagay, li pa janm ka fèt. M di, enben pa gen pwoblèm. M ale m pran reskonsablite m, m fè yon kwa. Men se yon kwa. Yon kwa reste yon kwa. Se pou yon kwa al pa revyen avè m. Si yon moun, ou fè yon bagay pou yon espri, ou fè l pou yon espri, yon moun al kraze l, li an rapò avè espri a menn. E sa nèg yo fè a, nan kwa nèg yo ale a, jan yo kraze l la, pa yo panse se yon bagay k ap soti senp pou yo? Yo pa annafè avè m tou. E pa la m, èske e la m rete? Bon, yon kote m ka fè konbyen tan? Bon, kote m rete Savyen, yo pa ta ka vin fè sa la. Sa vle di, Se yon kote jis byen lwen nou fè vye grimas nou, nou fè vye makak nou. Sa vle di entèvansyon lapolis te fè a e pa t Savyen? Alo. Alo, Odma. Wi. Entèvansyon lapolis fè e pa t Savyen? Non. E pa Savyen non. On kote Kafou Fèy. Sou on ti pon. On kote Kafou Fèy, bò pon dlo a. E la nou te fè kwa sa a. Bagay ki fèt kèk tan. Men sa m ap gade sou rezo sosyo yo, e Odma, sitwayen yo te rejwi, yo konnen se ou k tonbe. Men lemonn antye konnen se ou ki te mouri nan. Non monchè, oh, bon nèg yo, èske yo te wè m? Nèg yo rive yo jwenn yon vye koulèv sou bwa, yon vye koulèv ki manje poul. Nèg yo tchwe yon vye koulèv, m tande se Odma. Epi apre sa yo fin tchwe koulèv la epi yo pa vin pran m. E yo pa t al dèyè w? Brase lide. Nèg yo fin tchwe koulèv la, yo la nèg yo fini. E raboure m raboure nèg yo. E raboure sapata m sapata yo jiska Foupèy m al lage yo. Sa vle di ou kouri dèyè moun ki te vin dèyè w yo? Wi oh, kouri m kouri dèyè yo pa rive Savyen mwen k mache kontre yo menm. Kouri dèyè lapolis wi Odma. Oh! Fout nèg yo bal bon menm jan a la tout boulo yo la si se te sou WhatsApp m tap pale avèw la m tap moutre w tout boulo tout tèt batri yo rache tonbe atè. Tèt batri machin lapolis. Wi. Sa di lapolis kouri. Avèk konbyen bakòp avè yo patwon mwen m fè yo kouri bay peyi a. E mwen mèt mwen menm m pap baw manti. Mwen m prè. Lè gon peyi serye kap fèt, mwen m prè pou m depoze. Men pa tout tan pa gon peyi serye kap fèt, mwen m pa gen anyen k ka fè m depoze. Fò yo konnen se yo k te bay nèg geto zam. Jodi a si l vin twòp pou nou fò nou kenbe l nan men nou. Wè sa m di w? Se mande tout nèg geto lapè. Paske se nou k te fin ba yo zam e nou k te fin gate yo nan bandi. Tout moun te konn kiyès ki te Odma frè. Epi jodi a se pa mwen kap Sa vle di zam wap pete, zam wap pete bal sou lapolis la jodi a, se zam ki soti pwòch moun nan gouvènman, nan palè nasyonal. Se menm banm baw patwon m nan, se menm ponya pa yo kap dage yo ankò wi. Se menm ponya pa yo a kap dage yo ankò wi. Paske se yon kolonn vòlè, yon kolonn visye nèg yo ye. Si yo tap antre nan reyalite, apa yo pran menm vòlè parèy yo a se ban mwen nan. E pa avè yo l ye. M bay nimewo nil zam nan. Zam nan e pnh li ye. M bay nimewo l. Sak nan men w e pnh yo ye? M bay tout nimewo zam nan sou tout rezo sosyo. W ap gade nimewo zam nan fò yo wè l. Fò yo wè so k sou zam nan se so lapolis. Men m pa panse jodi a ankò se mwen menm. Si yo bezwen w antant, y ap rele m, y ap mande m antant. Men m pa panse se mwen menm nèg sa ap vin anmède. Paske mèt mwen, mwen m pap baw manti, se pa mwen ki pwoblèm peyi a. Ou wè sa m di w menn? Se pa mwen ki pwoblèm peyi a. Paske mwen m pap baw manti, pi fò ladan yo se vòlè yo ye. Bon, menm komisè. komisè a ka vin pran ti pòz bagay se lòt bò. Y ap fè lajan kidnapin pou yade avè nèg, ap vin pran pòz. Monchè men, nèg pa ka vin pran pòz men sou mwen. Nèg yo pa gon bagay serye y ap regle mèt mwen. Mwen menm prè mwen menm depi gon peyi serye mwen menm depoze tou mwen menm. E gen kèk bagay y ap di nou fè nou menm nou prè nan reyalite paske gon seri de nèg yo la, kisa w konnen nèg yo ap fè, yo bezwen ale pou kandida, y ap chofe de pati bandi. Lè w ap swiv byen, jodi a ou ka rele mèt mwen, ou antre nan yon kesyon avè m. Jodi a ou ka rele m, ou antre nan yon reyalite. Antanke yon jounalis, ou ka preche m pou m chonje, pou m fè peyi a chonje. Men yon jounalis pa ka bezwen kraze yon kò bandi paske l prale pou depite, li bezwen kraze yon kò bandi pou l mete yon kò bandi sou pye. Jodi a mèt nou men se pa anyen nou fè. Gen bagay y ap di nou fè la, se fo wi. Mwen menm gen bagay m fè, mwen antanke yon zanmi m, m genyen ki fè yon moun yon abi. Y ale yo kidnape yon dam. M ale avèk tout zam mwen, m ale m al pran moun nan m bay 101 goud wi menn. Pa gen ankenn nèg nan gwoup gang ou an lapolis arete nan operasyon li te mennen an? Non, jamè monchè. Epi patnè m p ap ba w manti zanmi m nan. Pa di lapolis, pa di nèg bon se nèg gang, pase nou tout se gang patnè m. Menm lapolis la se gang li ye tou, nou tout se gang. Anba gouvènman nou ye a se yon gouvènman gang li ye. Kòman w ta vle pou nou tout pa gang menn? Pa di m la, pa di m lapolis. E non nou sa. Paske lapolis la, ban m yon ti kesyon. Lapolis la zam ki nan men l nan sa k ba li l? E pa zam leta li ye, mwen pa m nan ki zam li ye? E pa zam leta li ye? Si w vle vin, si w vle vin jistifye, vini mwen m ap moutre w galil mwen an make Police Nationale d'Haïti. E sa l make frè. Lòt bò a make PNH. Kote w te jwenn li, kiyès ki te ba ou l? Enben kiyès ki te ban mwen l? Tout moun te konnen wi. Tout moun te konnen se te Pwofàn wi. Tout moun te konnen kiyès ki te ban mwen l. Tout moun te konn kote m te sot avè l. Non men kounye a e pa yon sèl ou genyen, ou gen moun, ou gen moun k ap fonksyone avè w, e pa yon sèl ou genyen, e rès yo? Kòman? Mwen di w e pa yon sèl ou genyen, e ou gen lòt moun tou k ap fonksyone avè w, e rès yo? Ban m ba w, rès yo, ban m ba w. Gen de kantite yon nèg te fin lage nan men w frè m. Apre tout sa k fin pase, w ap toujou, lè moun ap anouye w, w p ap toujou dèyè plis bakòp met sou bakòp ou baz. Hein? Si kounye a la ban m ba w, ou mèt te gen, yon nèg te mèt te ba w 5 oubyen 10 zam. Oubyen 15 oubyen 20 zam. Apre tout lit ou vin mennen, w ap vin wè 10 zam nan oubyen 20 zam nan pa twò piti pou ou wi. Sa vle di, se, w ap vin wè l twò piti pou ou paske de jou an jou ap gen anfas. Chak moun li fè w fè yon abi. Ban m ba w. Ok, lè yon nèg prale pou depite, chak moun li fè w fè yon abi. Se yon fanmi, yon fanmi edmi l ye wi. Paske moun ou fè abi a se yon, swadizan si nèg la di w monchè nan eleksyon entèl ki fè m pa ka bon pete mouda l pou mwen. Lè w fin pete mouda l, tout fanmi n genyen yo, tout se yon edmi yo ye pou ou wi. E Odma. Wi. E gwoup ou genyen an, nan kisa n opere? Monchè, m p ap ba w manti bòs mwen. Nou te gen yon gwoup ki t ap opere Kafou Pèy tout jounen, tout lannwit. E sèt fwa si nou te vin, men lè sa a nan Kafou Pèy te gen 2 cha de gè. Nou menm nou te deside nou fè yon rankont. Nou fè, mèt Morin ka di sa, nou fè nan 2 a 3 mwa poze, nou pa fè anyen. Nou pa janm jwenn yon gouvènman rele nou pou l ba nou yon djòb netwaye kannal. Nou pa jwenn yon gouvènman ki vini, ki di monchè men l ap fè sant de sante sa a, n a poze yon geny blòk, n a fè 2 goud edmi. Hein? E tandiske ou toujou pa legal. Kisa, kisa w vle m fè nan ka sa? Antanke yon Ayisyen parèy mwen k ap tande m, nan ka sa kisa w vle m fè? M pa legal youn, e anplis de sa, Leta wè nou fè 3 mwa nou poze, nou pa janm pran lari, nou pa janm anmède moun, Leta pa janm di mesye, ban m mete kiraj sa a, ti mesye sa yo te bandi, ban m met kiraj sa a, nèg yo a netwaye, y a fè de twa degout degou, y a mè bliye yon seri de bagay k ap pase. Menm vin fè lekòl nasyonal sa a, oubyen menm vin fè inivèsite sa a, oubyen menm vin fè lise sa a, nèg yo a travay, y a bote bokit mòtye, y a fè 100 dola pa jou, men sa yo pa riske ladan l. Ou pa konprann? Pa gen moun ki te fèt tou vòlè, baz. Pa gen moun ki te fèt tou gang. Jodi a se yon sitiyasyon ki fè tout moun konsa, baz. M panse si te gen yon peyi serye, si e pa avè lahèn nou t ap sèvi, t ap gon chanjman. Paske tout moun ap viv a lahèn. Jodi a nèg la li menm, pandansetan li konn pwomotè bagay la, l ap fè bagay ki pi sal pase w e l ap jije w mal, li menm k ap kondane w e se li k ap fè bagay ki pi sal e se li ki entegre w nan yon bagay. Lè nèg la vin pran w mèt morin, li vin fè w tchwe yon moun pou li. Demen si Dye vle, ki moun ki pot non an? Lè eleksyon pral rive, nèg la annik rive, y ap rele w monchè kòmandan Odma sa k gen la, kòmandan m nan, sa k genyen gran chèf mwen, sa k genyen jeneral mwen. Men lè l fin bon, se sanzave. The Groove Mattress in a Box delivers revitalizing sleep right to your door. Pressure point relief, Rele w wi, se gang li rele w wi. Mande moun yo retounen sou vouzan, vouzan te tonbe te gon ti pwoblèm sou youtube vouzan nou mèt retounen se tren gentan fè le mieux rapidman pou l relanse l e nou gen avè nou Odma e youn nan chèf de band savyen yo Odma nan moman nan moman nan savyen èske nou menm nou pa nan kidnaping nou pa nan vòlè afè moun nou pa nan kase kay kòman savyen ye èske savyen poze? Jamè mèt Morin jamè jamè. Mwen m se yon nèg ki inik. Mèt Morin mwen m ap di w sa deja. Mwen m di w pou valè flo m pase, pou valè gè m fè. Si m te konn fè moun yon seri de abi m t ap gentan mouri deja. Brase lide. Bon sa m di w m t ap gentan mouri deja. Paske mwen menm m p ap di yon nèg non. Mwen m fè anpil lit. M goumen anpil. Men jodi a la se nèg ki mete m ladan l. Bon sa m di w se sikonstans peyi ki fè m bandi. Paske m gen pwofesyon nan men m pou m ta viv. Yo di aprè koulèv la pèse, ou ka pèse. Èske w ka pèse kounya? Enben, enben, m pa ka di non non, se vini pou moun nan vini patwon. Se lè nou kole pou moun nan kole. Èske m ka pèse? Bon, enben, ban m ba w. Yo fin tye koulèv la. Pandan yo fin tye koulèv la, epi m fè kwazman avè yo, kisa yo wè? Se mwen ki te nan tèt devan wi. Tou de wouj la avèk yon dyakout pa diskite nan do m. E mwen ki te devan an wi. Lè m t ap fè cha a kouri rive Kafoufèy la. E mwen ki te devan an wi. Ni pi pèp sa yo te wè a. Nèg sa yo e lagon m fè yo kraze al lakay yo wi. Sa vle di w di komisè Jakader jan m te wè l la ou fè l kouri. Oh! Nèg sa yo pa ta di e lwil avyon. Bon m di w cha de gè a tonnè kraze m mèt mwen wi. Ke Bondye ap tande m la. Cha de gè a e vole m fè l vole ban m peyi a wi. E si Bondye pa di m ap fè l se kapab kounya la pou l rive sou mwen wi. Yo frè mwen m se yon nèg vanyan wi baz. M se yon gason vanyan wi baz. Pase mwen m pap baw manti ekip kolokent sa yo paka vin mete moun deyò nan peyi a. Jodi a si peyi a gen gang se nèg sa yo ki fè nou gang. Jovenel pa konn rele w, Jovenel pa konn rele w Odma? Paske prezidan an se yon gang, minis la se yon gang, senatè yo se yon gang, e depite yo se yon gang. Alevwa pou mwen k pitit malere yo fin banm zam nan. Kòm a ki rezon pou m pa ta gang mwen menm? Zam nan yo ban mwen an, papa m a manman m ki ta achte l ban mwen? Hein? Nèg la ale, nèg la ale nan pale dwat, li vin avèk yon zam nan bwat pote ban mwen tou nèf. Hein menn? Pa ko manyen m menm. Kounye a jodi a la yon moun e mwen sèlman y ap vin jije mal. E mwen menm ki Jovenel la, mwen fè peyi a pa ka mache. Enben lè gon peyi serye mwen m ap serye tou. Men tout tan peyi a pa serye m p ap janm serye. E tout tan peyi a konnen se avè lahèn y ap viv. Yo pa deside pou yo di tout nèg geto ki te gen zam nan men yo jodi a mesye e jodi a an nou fè yon rekonsilyasyon. An nou mete men nou nan pat la. An nou bliye tout sa k te pase. Jodi a tout nèg lib. Enben jodi a la si m pa ka pran nan tèt la, mwen menm tou m ka padone tou. Pase moun ki ban m zam nan, moun ki di men koulèv la se li k tchwe l wi. Si jodi a moun ki ban m zam nan mwen padone l, e mwen? Enben mèt mwen. Simple tax returns only. Snap your W-2 and file Fed and state for free. Di m sa w panse. E Odma, èske e gwoup gang w ap dirije a pi byen ekipe ke e polisye ki te vin mennen operasyon e nan kote nou an? Non, jamè. Yo pa vin nan baz nou. Yo vin nan baz nou, yo pa fè videyo. Non mwen di w èske nou pi byen ekipe ke polisye sa yo? Èske n gen plis bagay ke yo? Ou di nou fè yo kouri. Wi, nèg yo y ap mache nan wout la, lè m rive m wè yo nan wout yon kote epi yo di m yo men nan wout la. M mache kontre yo, lè m mache kontre yo, lè yo wè m ap vini, y ap pete y ap vini. Yo vire tèt yo, lè yo vire la se pou bon, yo file yo desann, m file dèyè yo, m pran moto. M pran moto m rapousib nèg yo wi. Sa vle di n gen pi gwo materyèl ke polisye yo. Tonnè boule m pran moto m rapousib nèg yo. Bon m egrèt menn. Bon m gen pou m fè videyo wi baz la. Serye wi. M gen pou m fè videyo. Mwen m pap bon nèg manti. Jodi a la peyi a son peyi gang li ye. E jodi a si nou gang se vòlè yo ki fè nou gang. Ou wè sa m di w menn. Paske se nèg yo se vòlè gouvènman yo jodi a la. Fò tout moun ka konstate sa. Si yo bezwen pou nèg geto koze, fò yo rele nèg geto yo pale avè yo, di mesye, jodi a n ap vire peyi yon lòt bagay. An nou rekonsilye, an nou fè yon lòt moun, an nou panse pou yon lòt bagay. Tout tan ou wè tout moun ap kontwole, èy pou èy, dan pou dan, enben patnè se konsa peyi a ap toujou rete nan lahèn nan epi peyi a p ap janm ka mache frè. Paske mwen m p ap ba yon nèg manti, vi pa m nan se Bondye k ban mwen l. Paske wotè a fò yo kontwole l. Nèg ki te ban m zam nan li la l ap mache nan tout figi moun, yo padone l. Pou valè djòb li ban mwen, gen nèg la li te annafè avè yo tout moun konnen. M site non yo. Amen. Tout moun konnen l. Yo gen plas yo nan sosyete a. Y ap mache, bagay. Lè eleksyon y ap vin rele yo de kòmandan, bagay. Mesye, m pare pou nèg yo wi menn. Brase lide. Ok. Ki rapò Odma gen avèk koulèv lapolis touye a? Kòman? Ki rapò Odma gen avèk koulèv Èske koulèv ki mouri a pa deranje w mistikman? Mwen menm, mesye, yon lèzòm fòkè, mwen menm, m ta pral gon kou, lè yon nèg ta pral gon koulèv mistik, ki kote l ta pral mete l? Hein? Lakay ou? Mande, mande kote nèg yo al kraze kwa a. Mande yo avè bò lakay mwen ki distans sa gen. Ou tande? Ou wè pou ta pran moto pou ale, w ap prèske fè 40 avè 45 minit. Kote nèg yo al kraze kwa? Ou tande? Sou moto wi. Si se a pye pou soti Savyen pou ale anba Daken lè w fin kite Kafoupèy, si se a pye sa ap pran w nan dezèdtan oubyen twazèdtan. Brase lide. Odma, èske nou konn ale, eskize m gripe anpil mezanmi, èske nou konn al Lyankou pou n al kidnape moun? Jamè monchè. M di w sa deja wi mèt Morin. M di w te gon bagay konsa k te pase mwen menm m te bay egzanp la. Ok. Nèg yo te pran moun Lyankou, E moun Lyankou k ap ekri m la. Nèg yo pran moun Lyankou a, mwen menm, lè m vin mennen enfòmasyon, m di mesye kisa nou fè la? E a di konsa wi, m tande se yon pwoblèm li te gen avè dam nan kenbe. Lè yo voye di m sa mwen menm, m pran responsablite m debake, m al pran dam nan kote li a mwen menm m pote Lyankou bay mèt li. Wi mwen menm m te fè sa. E w ap wè odyo a, w ap wè dam nan pale sou plizyè estasyon radyo. E mwen m pa t janm konnen. E paske lè m vin fè sa e dam nan k ka pale. Paske mwen menm mèt mwen menm m p ap ba w manti. M di w sa deja. E vyann pa janm dwoge menm. Wè lè yon nèg w ap viv tout sa w ap fè w pa gen rezon, ou pa ka okipe nenpòt ti sa k gen an w ap mouri. Wè lè yon nèg tout inosan dwoge frè. Depi w inosan w dwoge. Mwen si m pat inosan non pakèt bagay y ap di yo la y ap tradwi y ap di. Se kòmsi se fini yo bezwen fini avè m. Paske jodi a la gen anpil nèg pati politik k ap rele m di mesye mwen m pa nan afè eleksyon. Jodi a si w wè m bandi se koz eleksyon Ayiti ki fè m bandi. Paske lè eleksyon ap fèt nan gran peyi m pa janm tande yon eleksyon koz yon nèg bandi. Wè sa m di w? Tout moun ka antre nan reyalite a, tout moun konn kote m te rete, tout moun konn kote m konn ap travay mèt mwen. Se nan ri Sen Simon an, se la m re Sen Mak menn, m fè tout afè m. Amen. Jodi a avè 30, a laj de 35 an, pou yon nèg ta vin chwazi l bandi, m pa t bezwen al lekòl menn. Jodi a kenn moun pa ka konprann reyalite, paske pitit malere w ye menn, nèg ap vin ofri w djòb, di w y ap fè w sesi, y ap fè w seli, bon pou mache avè yo nan eleksyon, y ap pral ba w tèl plas, y ap pral ba w tèl djòb. Lè bagay vin bon, yo wè se mouri pou ta mouri, oubyen se peye y ap vin peye w pou al tchwe moun pou yo. Jodi a, m p ap ba nou manti, mesye, menm si m te tonbe m mouri, mèt Morin, nou p ap janm gen yon peyi. Menm si m te tonbe m mouri, n a di, n a di m te di nou sa. Ap toujou gen bandi nan peyi a. Paske tout sa n ap fè, menm si w tande goumen ap fèt, bagay, w ap jwenn nèg k ap rele bandi an kachèt, k ap di monchè, kenbe la, pa lage. Manti, yo bezwen yon fòs nan ou menm. Kisa? Pi fò nèg. Talè, talè, Odma, talè, repete, sa w sot di a tèlman enpòtan pou peyi a. Sa di gen nèg k ap rele w an kachèt pou di w kenbe la. Wi, ou mèt tande yo te di konsa ou anvi sot nan bandi, w ap jwenn gen nèg nan gouvènman k ap rele w k ap di w monchè kenbe la, monchè pa okipe nèg k ap pale manti, sa vle di moman pa yo a yo bezwen pou rive, lè moman pa yo a fin rive pou ka kore yo, apre lè pou kore yo, apre lè yo pa bezwen ankò, yo pral bezwen jis nan 5 an ankò yo maltrete w ankò. Ou wè sa m di w men. Jodi a m p ap ba w manti mèt Morin mwen menm, menm si m te tonbe m mouri la bandi p ap janm fini nan peyi a. Paske nèg p ap janm pa ofri bandi zam, nèg p ap janm pa ame bandi, paske pou enterè pèsonèl yo. Sa di nèg yo pa wè popilasyon an. Menm nèg ou wè k ap pale nan radyo, menm lòt jounalis ou wè k ap pale nan radyo, poukisa w konnen? Sa vle di nou menm nou deja pa an favè l. Sa vle di li menm li gen yon klib Jan Deni, li prale pou depite. Sa vle di l kore yon bò. Sa vle di bò l kore a, nou menm si nou pa la kounye a lè eleksyon, bò sa a pral ba l eleksyon. Sa vle di kore enbesil yo, kon lè eleksyon fini tou. Ki bò? Li bliye w lontan. Paske yo, m p ap ba w manti, si nou pa eklere avèk tèt nou, si nou pa panse avèk tèt nou, jodi a, gon seri de eksperyans m vin fè, eksperyans sa yo m kwè yo vin fè m tèlman konprann, m konprann twòp. Paske lè lè yo bezwen fin avè w, yo pa, yo wè se yon pòt fè w ye, yo bezwen fin avè w, enben yo lage tout agiman sou do w, yo lage tout chay sou do w. Tout sa w fè ki bon, yo pa janm pale l. Men se sa w fè ki mal yo sèlman yo pale. Èske nèg G9 yo, èske nèg G9 yo te kontakte w deja, yo pa re-antre an kontak avè w, yo pa rele w ankò? Non mwen m pat janm m pat janm nan G9 non baton. M pat janm nan G9. M te toujou di mèt Morin sa. M te toujou di si nèg yo se yon lapè serye y ap fè mwen m ladann. Men si se yon lapè pèpè mwen m pa ladann. Men yo te rele w. Paske nou menm nou te fè lapè nou deja. Mèt Morin, figure w byen, nou fè yon rankont, nou fè yon lapè ki fè, ki dire nan 3 mwa. Wout nasyonal la, lè m konn soti sou li Mèt Morin, e 2 cha l te konn genyen wi. Wi, nou soti yon ekip nèg ap tire a cha, yon ekip nèg ap pran machin wi. Se sa nou te konn fè. Men jodi a nou te chwazi pou nou poze, pou nou fè yon seri de lòt aktivite. Pou leta a mande, nou pa di pou leta ba nou kòb, nou pa di pou leta ba nou lajan pou n annik voye kòb bay bandi an likid. Men m panse, jodi a tout lòt ti jèn ki avè m yo, nèg la li menm, figure w byen Mèt Morin, yon nèg ap travay 100 dola pa jou l andeyò. We have to hope for the best. Push through the pain. The season premiere of 911, followed by 911 Lone Star, this Monday on Fox. Je l pa sou kont li. Èske nèg la pral riske pou l al brake yon machin? 100 dola sa l fè e nan travay li fè l a kouray li l fè l wi. Lè nèg la al brake machin se pou yon pwoblèm li fè l wi. Se pou yon pwoblèm grangou wi. Men si nèg la nan travay l ap manyen 2 gouden, sa yo pa pral enterese l non. Lavi pi enpòtan ke tout bagay wi baz. Pandansetan moun nan pral brake yon machin se yon risk li ye wi. Li konn a ki l ap kwaze a ki l p ap kwaze? Hein? Men ki travay ki genyen? Hein? Ki devlopman ki fèt? Hein? Leta pa bezwen ba nou kòb, vin mete yon, vin fè yon dlo potab la pandan y ap fouye sòl, nèg la ka travay, nèg la ka fè 2 goud edmi, li anplwaye l konnen chak kenzèn la, l ap touche, l ap bagay, l ap sesi, vin nan lekòl la, la vin fè yon seri de aktivite, ou wè sa m di w, vin pwodui yon seri de bagay pou jèn yo ka jwenn travay, demen si Dye vle pou nou gon peyi menn. Men se konsa, tout jounen n ap kouri dèyè bandi e tout jounen chomaj la ap fè lapli e lebotan. E tandiske nèg yo yo menm, yo se vòlè kòb moun, fè malere fè kidnapin pou yo, wè sa m di w pou Ah, se nèg yo k fè malere fè kidnapin pou yo? Wè sa m di w menm. Odma, e nèg yo k fè malere fè kidnapin pou yo? Bon, Mèt Morin, ban m di w ti bagay byen, Mèt Morin. Mèt Morin, on moun ki ka konprann reyalite l ap konprann li. On moun ki pa ka konprann reyalite tou, sa se biznis ou. Alò mwen dwa pa chwazi fè l. Men gen plizyè nèg ki konn envite m ladan l. Wi, gen plizyè gwo bwa ki konn envite m, ki konn di m monchè bagay, e kòm ou konnen, nèg la andwa la lwe on moun la, mwen dwa pa janm soti lakay mwen m ye, epi on nèg kidnape on moun Pòtoprens kite l ban mwen la a. Kisa? San ke m pa al Pòtoprens wi menn. Sa di ou di m gwo bra kidnape moun nan pote ba ou? Wi, se lè mwen annik vini m gentan konnen si w bandi m ye tout moun konnen m pa pè cho. Li kidnape moun nan li pote l ban mwen. Epi l annik ale l fè kontak li, li di w monchè 400 mil dola. Lè moun nan fin di w 400 mil dola, kounye a la li menm, kòb la e nan men l l ap pase wi. Lè nèg la vini m ka annik di w monchè e ou menm ki bandi a l ka di w monchè men w 50 mil dola, men kòb la e pou ou vre menn. Pitit malere, kiyès ki ta pral lage 300 mil dola ameriken nan men w? Sa ki ta pral lage 400 mil dola ameriken nan men w? Sa di osèl se yon komès gwo bra yo ladann. Kounye a je nou pa klere, nou menm pèp la nou pa fè je nou klere, n ap fokis de yon malere, n ap fokis de yon nèg ki bandi, e vre, enben fokis de mwen pou nou wè se pa nan tou n ap lage tèt nou. Lè m fin mouri, on y ap pran yon lòt nèg y ap fè nèg la menm jan ke mwen menm. Chak lè w ap bat pou moun mouri tout tan an y ap prepare moun tande yo menm. M di w sa byen. Lè w tande nèg la ki di kèlkeswa, ki di vilaj, ki di kèlkeswa kote, ki di kèlkeswa geto a. Manti, geto a pa ka fè kidnapin pou tèt li vre. Nèg la li menm, nèg la nenpòt 100 mil dola t ap twò fè l byen, nenpòt 50 mil dola t ap twò fè nèg la byen, nenpòt 100 mil dola ayisyen t ap twò fè nèg la byen. Men nèg sa yo gentan konn se gwo palto yo ye, se dèyè y ap mache dèyè mwen. E vre, an pa fè je nou klè, n ap gentan konn nan ki nou pran tande. Lè kidnapin nan fèt la, e ti malere a k fè l vre menn. A ki m genyen m pral jere yon kidnapin? Hein? Pou yon nèg nan salon lakay li Pòtoprens, kisa m konnen de li pou m al leve l? Se pou yon bon zanmi l avèk yon nèg ki nan gouvènman avè l, ki gentan gen kontak li, li di monchè, men nèg a tèl nèg, ba l 2 nèg la, l pral leve nèg sa yo. Epi li gentan gen kwayans sou li, epi l annik parèt, li rele nèg la. Epi nèg la e zanmi w li ye, li rele w, ou gentan konn se zanmi w li ye. Epi kounye a yo annik brake nou, yo fè tankou yo pran nou toulede a. Lè yo fini yo fè tankou yo bat li oubyen swadizan yo fè l yon bagay. Oubyen tou l demoute tou pandan l fin rele w la, l rale kò l. Lè w di w panse se vwa l, li di w se pa t li menm vre, moun nan gèlè bay vwa l. Epi yo pran w, sa w tande a pandan yo pran w nan. Epi li menm depi yo fin met bagay la nan tèt ou, kounye a li menm li parèt. Li mete w nan machin li, li ka annik mennen w nenpòt geto k fè l byen. Li ka annik pran l al depoze l Vilaj, li ka depoze l Gran Ravin. Sa depan kontak li genyen an. Epi l annik ale epi sa w tande a telefòn li nan men l, li fè kontak, li di w 400 mil dola w pral bay kòb la tèl kote. Manti, ki bò? E bandi a k ap jwenn kòb la vre? M te kwè e li menm k ap jwenn kòb li. Li voye moun al pran kòb li menm. Pandan l fin pran kòb li epi ou menm ki bandi al ka di monchè enmen pran 50 mil dola pou avè nèg ou yo. Sa vle di gwo bra sa yo k Pòtoprens, gwo chèf sa yo k nan gouvènman k tout kote, mesye sa yo ka nik voye je sou kont moun yo. A ki yo fè, a ki yo fè kòb eleksyon? Lè w wè nèg la parèt nan eleksyon wè l ap vin simaye kòb a, e konsa l ap bay li a? Ti kòb li te gen sou kanè l li pral pran pou l bay li a? E vre ti kòb pou l avè madanm li jere tèt li jere vi l e li l pral pran pou l bay la e vre? An l wè lè eleksyon lajan ap separe lajan ap bay konn se bon lajan yo ye. Di di entèl gen anpil kòb o gade entèl gen anpil kòb pou eleksyon e pa ti kòb li pa depanse non e vre enben n te gentan prepare pou sa tande. Li te gentan prepare pou sa. Sa di nèg la konn pran moun la. Apre yon 6 on 7 kidnapin li fè, li gentan gen on milyon dola ameriken. Lè l vin sou beton ou menm ki pa gen anyen nan men w vin parèt anfas li. Li manje w plat. Enben. Sa vle di nou menm li lè pou je nou klere ase dekwa. Sa vle di nèg ki bandi yo pa wotè a. Sa vle di nèg ki bandi yo se pa yo menm ki fè peyi a mal kote l ye a. Peyi a soti nan mal la depi anlè. Se depi sou moun k ap dirije nou yo. Wè sa m di w? Se depi sou moun k ap dirije yo. Li lè pou nou met tèt nou an plas, pou nou di mezanmi, se Ayisyen nou ye. Rele tout malere, malerèz di, an nou met tèt nou ansanm. Pa tande gran boujwa, pa tande nèg ki gentan pase nan palman deja, ki gentan fin abitye a gwo lajan. Lè yo wè yo pa ka fè gwo lajan, se kidnapin y ap fè. Lè yo wè yo tou, yo mèt te nan pouvwa tou. Ou mèt tande nèg ap di w sesi, l ap se lotbò. Manti. Kidnapin nan soti o nivo de gouvènman. Sa vle di nou menm pitit malere se nou yo bay tout sa ki pou pote. Odma, tout moun k ap viktim la. Poukisa lè yon nèg ale, nèg la fè yon kidnapin, li pa al mete l lakay li l genyen an, li pa al mete l nan bèl chato l genyen an? Paske l gentan konnen si yo bare avè l li p ap bon pou li, men l gentan konnen ou menm ou gentan gen yon non deja. Tout moun gentan konn se bandi w ye, tout non pibliye kounye a la ou menm. Yo blije lage l ba ou. Epi sa l pran, li vin sal bab ou. Talè, talè, talè. Sa vle di, tout kidnaping moun ap viktim nan Pòtoprens nan tout peyi a la, se gwo bra yo k pran moun nan, vin al depoze l kote nèg ki gen non kankou w. Nan annik di, bon, veye sa mwen. Ah monchè mèt Morin, li lè pou nou konprann atò. Malere pa ka fè kidnapin. Banm baw. On nèg, banm baw, on nèg ki cho tankou m. Si n ap antre nan reyalite, on nèg tankou m, m prèske pa ka sikile. Si e pa on nèg ki ta vin pran m mete nan on bèl machin li pati avè m, oubyen nèg la pran m mete nan machin li antanke on chèf pou m ta pati avè l, ou panse ki kote ou panse m t ap ka ale pou on moun pa t dekouvri se mwen? Ala kote gen koze papa. Ankenn kote. Hein, kijan m t ap fè pou m al moute on bis pou m al Pòtoprens pandan anpil moun rekonèt mwen? Brase lide. Èske ou panse m ka annik rive Pòtoprens pou m annik parèt pou m kanpe nan yon lari ke m pa konn kote m prale? M te kwè se nèg la li menm ki konn moun nan, ki konn tout enfòmasyon de moun nan. Poukisa oke? Poukisa lè wè nèg la ale, èske yon nèg ka, depi w wè nèg la pran yon moun, ou wè nèg la ale, ou wè se kòb l al mande w. Se bagay ki soti depi anlè, depi lakay moun nan wi, depi nan kontak moun nan wi. Ou wè sa m di w? Yo gentan konn sa moun nan posede wi baz. Hein? Poukisa moun nan se kon bay kòb la pou wè yo lage w? Poukisa moun nan pa wè yon ti malere k ap mache la pou l kidnape l? Hein? Yo konn pran kèk malere, e pa erè Odma? Moun nan ka pran yon malere wi. Sa a w ap pale se lè nèg la ap fè ti afè l pou kò l m di w mèt Morin. Lè yon nèg se afè pa l l ap fè, li kidnape yon moun, nenpòt 10,000 dola, 20,000 dola ayisyen twò bon pou li. Ou pa konprann sa m vle di w? Si e bagay pa l l ap fè wi m di w. Si se ti bagay pa nèg la l ap fè, li ka kenbe yon moun, li pran yon 100,000 goud, yon 200,000 goud nan men l. Sa se afè pèsonèl li l ap regle. Men si l ap travay avè gran blan, l ap travay ak gouvènman, frekan pou l frekan monchè. Si yo pa voye yon nèg tire w, w ap mouri menn. Ala kote gen koze Paske depi w wè nèg la gentan di w li anve tèl moun ba w, l di w se tan kòb e tan kòb wi, paske l gentan konn kiyès ki moun nan wi. Swadizan li gentan konn kiyès ki paran moun nan, li gentan konn kote moun nan ap travay, ki wotè moun nan, ki kantite lajan moun nan genyen, li konn tout bagay yo wi. Sa di li gentan vizite kanè l, tout bagay nèt. Wi, bon li gentan konn kiyès moun nan ye. Lè sa li menm li vin di nou kenbe pou li, la konsa li bab nan men nou. Wi, li fè w kenbe l. Li fè w kenbe l, sa k fè l fè w kenbe l? Paske w gen yon non. Li menm li p ap ka pran l pou l al met nan salon lakay li, oubyen swadizan pou l al lakay li, pou madanm ni a pitit li resevwa se bagay komèt sa yo, zak sa yo l ap komèt. Lè konsa yo k mande ranson an. Pou l ta konnen sa yo l ap komèt. Lè konsa yo k fè pri a, Odma? Kòman? Lè konsa yo k fè pri a e yo k negosye? Wi, yo k fè pri a. E sa m di w, yo gentan konn moun nan. Yo gentan konn moun nan kiyès li ye, kiyès ki paran l, ki konbe kòb li ka posede tou. Ou pa konprann? Men mwen menm m pa konn anyen de moun nan. Si e bagay pa m, tankou m ta wè moun nan oubyen m kenbe l, m ka pran machin moun nan. Ou pa konprann? M ka pran machin moun nan, m ka di moun nan monchè ale voye yon 200 mil goud ban mwen, oubyen voye yon 300 mil goud ban mwen, oubyen voye yon 100 mil goud ban mwen, oubyen voye yon 150 mil goud ban mwen. Sa se bagay pa w pèsonèl w ap regle avè nèg ou yo. Men lè w ap travay avèk gouvènman, w ap travay avèk avèk nèg ki konnen sa y ap regle a, ou pa ka di sa baz. Sa vle di ou kon gouvènman konn pote ba w kenbe tou kèk moun. Ah monchè, depi m di w sa chèf, mwen m di w sa nèg yo se konsa yo ye, m di w malere pa ka fè kidnapin. Paske malere, paske m ka al nan makèt, lè yo kidnape moun nan, fò yo pote bon manje makèt ba li, kèlkeswa bagay moun nan bezwen, yo fè moun nan nan liks tou wi. Oh nan kidnapping nan. Wi moun nan nan liks wi paske yo gentan konn kote kòb yo ap soti monchè. Yo gentan konn avèk ki moun yo annafè yo konn moun yo leve ak ki moun li. Mentnan ou ka chita lakay ou la ou wè yon nèg rele w li di w yo menn men map mennen yon moun ba ou wi menn. Epi l annik ale l pase l mennen yon moun ba w. Brase lide. Valè gran chèf ki konn ap vin lakay mwen nan nwit. Kap pot moun pou ou. Valè gran chèf ki konn ap vin lakay mwen nan nwit. Poukisa yo pa veye yo pa kenbe yo? Pou yo tande yon ti malere ap pale o wi antèn odma, antèn odma. Mwen pa gen yonn nan gran gran chèf sa yo ki pa gen nimewo telefòn mwen non. Sa vle di tout chèf anndan peyi a gen telefòn ou? Wi. Yo pale avè w? Kote gen koze papa. Pa gen yon chèf anndan peyi a ki pa gen telefòn mwen. Si yon chèf anndan peyi a di l pa gen telefòn mwen nan visye l ye. Mwen Odma ki di sa. Pa gen yon chèf anndan peyi a ki pa gen nimewo m. Se sa k fè m tande lè yon moun malere, o ban m gade pou m wè si m wè nimewo Odma. Bon, al fouye telefòn gran chèf yo tou. Al fouye telefòn otorite yo tou. Koute non. Se pa malere pou n ap nwi tandiske bagay la nan zòrèy. Nèg la kanpe nan yon machin, li se yon gran chèf, li di w monchè al gade si w pa wè nimewo telefòn Odma sou tele. E ou menm ki genyen non konn ap pale avè m nan? Èske se yon antèn ou ye pou mwen? Mesye nou fè malere yo sibi twòp, twòp move bagay menn. Pandan se tan e nou k ap regle afè nou, epi ankò nou menm ankò k ap fè malere soufri. Sa vle di. Lè yo ta wè sa se antèn. Ou m se antèn. E tandiske ou menm chak jou pale avè m. Sa vle di Odma, gen de moun yo pran, yo ba w kenbe, yo pot ti makèt pou yo. Bon, mwen m pa, m pa di, m pa di pèsonèlman. Sa vle di ke mwen m p ap ba w manti. Mwen m ka eksplike w kòman bagay yo ye. Se konsa jan w wè m eksplike w la. Sa vle di mwen m pa bezwen, m pa bezwen gon seri de bagay m pa bezwen rive pi lwen avè w. Sa vle di m wè nou menm nan peyi Dayiti yo pran nou pou enbesil. Yo pran nou pou bwayil. Yo pran yon pakèt moun y ap mete devan tankou se yon pakèt bann kochon y ap mennen pou y al fè yo manje pay. Ou pa konprann? Men ou ka poukisa yo oblije touye moun yo Nou gen pou konprann nan tèt nou, pou nou wè moun pa ka fè nou fè tenten. Poukisa yo oblije touye moun yo dèfwa? Nèg la fin pran yon zam, ka l ap pran de twa moun, di w al goumen a Odma. E zam nan ki moun ki ba ou l? Li menm. Kiyès ki fè kòmansman an? Nèg la konnen ki gen kantite materyèl li lage nan men w, avan pou yon moun rive sou ou, l ap nan kanmenm. Epi kounye a la, l ap vin sanble w pou voye w goumen avè m, paske se bandi m ye. Men kiyès ki fè bandi a? Poukisa yo oblije touye moun yo dèfwa, Odma? Touye moun? M di w poukisa yo oblije touye moun? M di w sa wi mèt, m di w sa wi chèf. M di w konsa malere pa ka kidnape moun. Bon, ban m byen, ban m byen poze kesyon. Odma, ban m byen poze kesyon pou Osnel. Odma, Odma tande m. E sa vye m ye la, ban m ba w. Ok, Odma tande m. Ban m poze w kesyon pou w ka byen konprann sa mèt Osnel vle di w la. Osnel di, tankou lè yo pote moun nan ba nou, pa egzanp, Poukisa dèfwa moun sa yo, yo gen nan yo konn mouri, èske se e potèt moun nan, kòm li pa satisfè de kòb la, li kraze tèt moun nan? M pa janm fè sa. Pako janm gen sa nan baz mwen tou. Ok. Paske moun nan zòn lakay mwen an, m fonksyone a tout moun. Tout konn kay mwen. E pa gon bagay m ap fè tou pou yon moun sa ki pa ta konnen. Wi, paske mwen mèt mwen, m pa ka fè anyen an kachèt. Wè sa m di w. Mwen m pa ka fè anyen an kachèt. E mwen m di yon moun sa. Mwen menm mèt mwen m pap janm ka nan sitiyasyon sa. Ale pou m debake. M di w sa deja wi. Ayisyen an se konsa l ye. Jodi a la m di w konsa ou ka lakay ou la. E pa e pa Savyen m ye la? Savyen m ye lakay mwen la. Kounye a ou tande yo kidnape yon moun Senmak, ou tande yo di w wi, e nan men Odma l ye wi, kay Odma l ye. Oubyen yo kidnape moun nan Pòtoprens, ou tande nan men Odma l ye wi. E poutan manti, paske ou al Pòtoprens, ou gentan di konsa w ap vini, ou pral Gonayiv, epi nèg la gentan rapousib ou, depi nan wout, li fè yon kolonn nèg pran w, epi li mennen w nan nenpòt geto k fè l plezi. Lè l fini, l tounen lakay li. Epi ou menm ou anba depo. Men ki moun nèg la ta pral konnen w te ye pou l te wè w, pou l ta pral brake w, pou l ta pral pran w? Hein? Nèg la pran w alantou, li pa ret pre w, li pa konn anyen de ou, li pa ka konn si w se yon gran nèg, si w se yon malere. Men se yon moun k pral ba l yon enfòmasyon sou ou wi. Men moun k pral ba l enfòmasyon an, ki moun li ye? Se yon zanmi travay ou. Ou pa konprann? Ki egri pandansetan w ap travay, li gaspiye tout kòb pa l. Epi li menm, kòb pa w la ou menm li gentan wè sou li, kidnape pou l ta fè kidnape w pou l pran tout. Se yon nèg ki nan tèt ou nan travay ou, ki wè w ap fè bèl pwogrè, li fè pran w. Oubyen swadizan se yon nèg ki pi ba w, k ap travay, ki wè w gen yon bèl lajan, li mete ansanm yon sanm de nèg, li pran w. Oubyen swadizan se yon gran chèf ki konnen w gen yon lajan, li konnen w ap travay etan kòb ou touche, lè w touche men ki kote w al met kòb ou, bagay, men ki kote w met kòb ou. Li fè pran w. Men mesye pa bay, nèg yo pa ka bay malere chay pote, malere pa konn anyen de yon nèg, m ap viv sa vi m pa konn anyen de ou menm k ap viv Pòtoprens, m pa konn anyen de yon nèg k ap viv Mori, kòman nèg la ap viv, kòman sitiyasyon l ye, kisa l posede. Si se pou tèt ou wap fèl ou ka toujou pran nèg la ou pran machin nan, mwen m pap baw manti e bay mèt Morin te konnen nou te toujou konn fèl. Nou soti sou wout la nou pran yon machin, nou antann a mèt li 100 mil goud nou pat janm kenbe moun. Nou annik pran machin nan, si se yon 200 mil goud, yon 300 mil goud moun nan ap bay nou fèl bay nou bal machin li. Paske nou annafè, nou nan goumen, nou nan yon seri de bagay fò nou ka gen kòb pou nou achte bal e nou pa lib tou. Si w pa lib, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen paran w ki pa la k ap viv lòt kote. Ki jan, ki jan w pral fè pou ba l kòb? E w pa gen yon djòb pou di w ap touche menm 1000 goud chak jou. Men avan sa, e moun ki konn pale avè w k nan gouvènman, k nan gwo babin, gwo boujwa, yo te konn ba w ti èd? Lètil? Avan sa, avan ke nèg sa yo gen nan yo k pa rele w kounya, nèg nan leta yo te konn ba w ti èd, ou konn jwenn ti èd, ti bourad nan men yo? Oh, a monchè, yo zanmi m, ban m ba w mèt mwen. Mwen menm, si tout moun ap pale de reyalite, m se yon nèg ki konn akonpanye komisarya Ti Rivyè wi. Wi. Te gen yon enspektè yo te rele Ti Montas. Enspektè sa pa gen kote l pral fè operasyon pou m pa la non. Ou akonpaye Ti Montas? Wi. An sivil oubyen yo ba w inifòm lapolis? Koz ki moun ki te fè se koz pwofàn wi. An sivil ou konn ye oubyen yo ba w inifòm lapolis? Hein? An sivil ou konn ye oubyen yo ba w inifòm pou met sou ou nòmalman? An sivil avè zam mwen kote yo pa ka antre m fè lawout pou yo monchè. Ala kote gen koze papa. Lè konsa, lè sa a, nan epòk sa a ou menm a lapolis t ap mache de pè? Mwen m pap baw manti, komisarya Ti Rivyè a rapò a toujou la. Gon machin yon nèg te tchwe yon moun Bigpo, nèg la te prann li te vin sere l, se mwen ki te fè lapolis dekouvri machin nan. Se mwen ki ta al prann ba yo tou. M fin prann ba yo, m fè ale, mwen menm dèyè yo. Wi. Nou konn annik fin parèt la yo ba nou lòd nou tire yon moun lapolis vin pran n wi. Yo ba nou lòd pou tire moun nan epi lapolis vin pran n? Nou fin tire moun nan epi lapolis Senmak komisè vin leve mò a. Men tout moun konn sa, tout moun konn reyalite yo wi. Tout moun k ap viv nan blòk la, tout konnen, yo tout fèmen dan yo, yo pa ka pale. A di jodi a e mwen k koupab la. Ala kote gen koze papa. Gen de gwoup gang ki di yo gen plan. E ou menm kisa w genyen Odma? Kòman? Gen de gwoup gang ki di e plan yo genyen yo menm, e ou menm kisa w genyen? Plan? Wi, m di w gen de gwoup gang ki di e plan yo genyen, ou menm pa w la kisa l ye? Sa w genyen ou menm? M pa konprann sa w di a byen. Plan yo, yo bay moun kenbe bagay? Mwen di w gen de gwoup gang ki di e plan yo genyen yo menm. Kidnaping nan pou yo se plan. Yo kenbe moun yo, yo ba yo kòb epi yo libere l. E ou menm pa w la kisa l ye? M di w sa deja wi frè. M di w mwen m pa fè kidnapin. Kisa w fè? M di w konsa yo ka anlve yon moun ba yon banm kenbe. E mwen menm m pa fè sa pou nèg tou. Wè sa m di w? Ayè m te ka fè sa pou nèg men kounye a m p ap fè l pou nèg. Se sa k fè m di w jodi a la gen anpil nèg ki limite de mwen. Yo wè se mouri pou m ta mouri. Paske yo wè gen yon seri de zak m limite yo. Wè sa m di w? Lè m pa t limite yon seri de bagay ou janm te konn tande non m site? Ok, kounye a gen de bagay ou pa ou pa fè pou yo. Se kòmsi w trayi monchè. Kon sa m pa ka konprann nan? Si w vin limite, se kòmsi w trayi mouche. Mwen m p ap ba w manti la, si m pa t limite, kounye a la mwen m p ap ba w, pa gen moun ki t ap lonmen non m non, se anndan gouvènman m t ap ye.